rete chill. Anfen, m ap fè. Sa w ap fè a? Eh, nou pa. Avanse, avanse, avanse. Sa w pral fè a? Anyen non. Fè tande sa w ap fè. M ap fè non, papa. Ay, madan, madan, Cheri, se pa konsa non. Madan, madan, Ou tande timoun nan do bagay. Gade pantalon misye. Gade pantalon misye nou ka wè. Sa m ap swiv la. Pwoblèm nan yo, men, wè, wè. Fè nou sa la, sa i t ap di a pou nou konnen. A chak fwa m ap pale ak timoun yo, a chak fwa m ap pale ak timoun yo. Non, a chak fwa m ap pale ak timoun yo isit la, ou toujou ap monte sou mwen, pa vre? Degaje w avèk pitit ou a. Cheri, degaje w avèk pitit ou a. Mwen m pa la. Mwen m andedan, m ale. Ou t vle wè jan w fè papa w ap pale mal ansanm avèk mwen, se mwen k gate nou pou tèlman nou i wè m tolere nou isi a. Ou pa t fè anyen kounye a la w ap antre anndan la, ou byen konnen i p ap tolere sa. Ou pran pantalon w mete anba dèyè w kounye a w pa t menm fè anyen. Sèlman Widley m pale w. Koze bèy Dexter w ap swiv nan lari a w p ap vin antre anndan kay la ansanm avè l non. Deyò a w ap ale ansanm avè l. M ap kite w la pou m al kot papa w pou m tanpere paske l ap touye nou tout. M kò fin avè l, m ap toujou ret la avè l. Tonton, oh, gason. W ap fè yon kabicha la, tonton. Ah, kòman nou? Move jounen, nèg. Kòman jounen an te ye pou ou? Ah, nou la, tonton, n ape lite. N ape lite? Kòman sa te ye menm, tonton? Ah, se nèg la, men. Ou konnen yon vye peyi, nèg ap panse. Ah, peyi a pa vle bon nan men. Ah, bagay yo pa bon non. M santi m kontan tou tonton sof ke manman m pati so m toujou la m vin lakay ou so ou toujou ban m bon jan so m santi m kontan. Ou konnen se afè pa m wi monchè si manman w pa la se mwen ki pou pran ka w donk sa vle di si w bò kote m ou pa ka mal pase. M kontan sa m pa regrèt ke manman m te pou frèt anpil so sa fè m plezi. Monchè kay kouzin ou ouvè kò w non. Men apre sa tonton ou pa tande manman m. Monchè, m te pale avè l. M pa konnen depi kèk tan m ap rele l la m pa ka jwenn li, m pa konnen si se travay kote li ye. Non monchè ou konnen pou jwenn li li pa fasil paske li apèn rive li poko gen telefòn, se sou telefòn yon zanmi m ke li te ban m yon bri. Monchè mennaj ou yo la, fò m kwè l ap achte telefòn li nan jou yo. Donk, ou mèt pasyante. Manman w anfòm kote ye a? Ah ok tonton, so sa te banm pwoblèm anpil wi. Enben, rive nou, dezabiye w menm. Pa gen pwoblèm tonton. Ya. Ok. Men la. Bèl mwen. La vrèman chill. Mwen vle al mache la. Anhan. La vrèman bèl. Gade la, mwen si se fòk fèmen se. Nou pa fèmen se machin nan? Ok, 2 minit. Tout 2 minit? Oh. Epi ale fè vit. Oh! Wow, li vrèman bèl! Poko ou pa plezi. Men gentan nan 5 è, ou konnen machin pa fi a fòde m gentan lave pou mete la anvan l sot travay. Ebyen fò n ale wi. Men nou prale. M santi m kontan anpil paske m te soti ansanm avè w but ou pa sakrifis lan epi nou soti. Mwen menm tou m vrèman kontan, m satisfè de ti je a malgre w t ap fè m ri. M vrèman renmen sa, m detante m trè byen. Nou prale kounye a paske m pa vle papa m gentan vini pou l fache. Ebyen ok chouchou, nou ale. Gad dòmi Widley mesye. Widley! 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 Sa gen w ap dòmi la a? Timoun nan va chache yon bagay pou li met nan vant li vin la a. Ti dòmi li pase m nan fèy la. Ap pase. N ap sòti wi. N ap prale pral nan. Nan biznis la? Ok. Chèche yon bagay pou manje. Wi, kot Chichi? Chèche la wi, sèlman wifi pa ale lakay la? Non. N ap vini wi. Ok, ok. Moun sote la. Ay fè ati. An di pou nou pati. Ay, kò a fè mal. Chet k ap vin fè la? Mwen pati a de la men rale de ti bout jwen la. Pou m ay, se tèt la voye mwen desann. Ti ale, m fè ale bay. Ok, ou di ale. Fò m ta fèmen baryè a pou si y ap frape. Fèmen baryè a. Bay pye pas. Wè, lè m vay. Denis prale. Pli. Pli, pli. Gason. Tonton. Sa k ap fèt, my friend? Nan fòm, tonton, te deyò. Poze, ah, konnen. Te fè tchèlè. Tonton. E, m te byen bezwen w, si lè vin kote m silvouplè. Sa vle di w gen yon byenfè pou esplike m? Bon, anfèt. Yon byenfè pou esplike m la? Ah, m gon bagay trè enpòtan pou m di w la. Enben, ban m tanpri. Sa k pase? Bon, tonton, m pa konnen kòman m pral pran sa, men m panse ke jodi a m deside di w sa. Tande byen, yon bagay ki p ap deranje m, monchè. Mèt pale. Sa ke men kisa l ye tonton? Se yon demwazèl ke m genyen lekòl la, e m panse ke nou fè tout karyè nou ansanm. Sa vle di ke depi lè m te fenk antre lekòl la, m renmen demwazèl la, men m pa koman pou m di l sa, men m panse ke m rive nan moman sa yo, se, so m oblije avwe l ke m apresye l, ke m renmen l. Sa w di m lan ti jan vlou gason. Sa vle di ou di m ou avwe l ke w renmen l, men w pa di m sa l dwe egzakteman. Èske nou gentan renmen deja oubyen ou senpleman avwe l pou w reflechi oubyen w voye reflechi? E bon tonton, e m avwe l sa, m di l sa epi tou m panse ke e tout aprè tout dyalòg ke nou fè anfèt, malgre ke e tout bagay poko kòrèk men sof ke e li di m ke l ap gade pou mwen, l ap reflechi pou mwen, m panse ke tonton sa vle di ke m pa di a 100 pousan ke m ap ke m ap genyen l non, men m panse a 70 pousan kanmenm, so m kapab di ke li ka madanm mwen yon lè tonton. Non, se gwo koze gason m. Men, sa k esansyèl la, gon bagay ou dwe konnen, reskonsab se chay. Sa vle di si manman w leve l ale, donk se sou responsablite m li kite w. Donk sa vle di si gon bagay mal ki rive se mwen ki pral pale. Donk mwen m pa di w pa renmen ak demwazèl la non. Men ou dwe fè pridan. Paske nan moman sa n ap viv la, Ou fè timoun 2000 k ap mennen. Bagay ekstraòdinè. Men ou menm ki, antanke jèn ki lekòl, men m panse ke ou ta bay lekòl la priyorite. Sa vle di, renmen an gen lè. Men avan tou, bagay sa w pale a, èske avan manman w t ale, bagay sa te rive nan zòrèy li? Shit man. Gade Sa fè jan fè jan fè ba mwen sa twò bon. Hey. Lè m ap chofe. Kle a pa m taksi m te pran. M bliye kle a chèf. Toujou ap bliye konsa. Non, non, m ap tann ou la. Ale nou chèf. Ok, dakò. Dakò. M ap tann ou la.